Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen salye nou, donk non m se Guilmy Maestro Hilaire. Sa pral depandan lè n ap tande videyo a, e nou konnen ke chanèl sa, donk mwen kreye l pou m enfòme nou, mwen pral pale nou nòmalman de mizik lan, ki vrèman vrèman se youn nan metye nou konnen ke k ap domine mond lan, k ap fè aktyalite. Mwen konnen gen anpil nan nou ki ta renmen jwe mizik. Donk, aprè nou fin gade videyo sa, sa pral depan de nan lè n ap asiste videyo a. Nou pa gen anyen ke pou nou fè, nou sèlman gen pou nou abòne a chanèl la. Abòne a chanèl la epi kite yon like, epi n ap avanse ansanm. N ap pote sa ki bon pou ou, sa ki lesansyèl pou ou, sa nou konnen ke w ap bezwen konsènan avansman sistèm mizikal lan. Donk, premyèman, nou fè videyo sa jodi a, donk se pou nou pale de mizik. Donk, nou konnen ke mizik lan, kisa yo di li? Nan bon kreyòl la, mizik lan se yon ansanm de melodi ki fè plè a lorèy. Men nan lang fransè, yo te aprann nou lè nou te lekòl, genyen nan nou ki te lekòl, kisa yo di ke mizik lan ye? Yo di nou mizik lan ke c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Kisa sa vle di? Donk, mizik lan gen 3 eleman esansyèl ki karakterize li. San 3 eleman sa yo, nou pa ka pale de mizik. E san 3 eleman sa yo, nou pa kapab menm di ke nou gen mizik. E 3 eleman sa yo, yo se 3 fè ki prensipal anndan mizik lan. Guilmy Maestro Hilaire ap la ansanm avèk ou e l ap toujou la ansanm avèk ou pou l pote de videyo nòmal e sipè bon pou ou, pou enfòme w, pou pale w de mizik e sesi, menm si ke ou pa ta jwenn posibilite pou peye swa 60, 70, m pa konnen, nan nenpòt peyi ke w ap viv la, ou pa ta jwenn posibilite pou w aprann, avèk Guilmy Maestro Hilaire kounya, ou pral avanse nan mizik, men ou sèlman gen yon sèl travay pou fè. W ap envite fanmi w, envite tout moun abòne a chanèl la, epi n ap avanse ansanm. Gen 3 eleman fondamantal ki karakterize mizik lan. Nou souvan tande, an mizik, yo pale de melodi. Nou toujou souvan tande yo pale de amoni. Nou souvan tande tou yo pale de le ritm. Men kisa ki se yon ritm mizikal? Gen plizyè tip de ritm mizikal ke nou pral pale w de yo. Tankou, mizik lan gen dwa ap jwe, pandan w ap vini an la, se yon melodi k ap jwe. Men alèd de melodi a, ou pral gen pou devwa pou dekouvri ki ritm mizikal k ap jwe a. Èske se yon konpa? Èske se worship? Èske se rock and roll? Èske se blues? Èske se jazz? Èske osi tip mizik k ap jwe a, èske se yon salsa? Èske se yon reggae? Ou konprann? Èske se yon zouk? Tou sa. E oubyen èske se slow tou k ap jwe? Sa depan de tip de mizik la, men se a lèd de dire de melodi a. Ou konprann? Men kisa ki yon melodi menm, kisa yo aprann nou, kisa nou antann de melodi? Melodi an mizik, se yon ansanm de eleman ki karakterize mizik lan, men ki koresponn a dire de son an e entansite de son an. Ou konprann? Pa egzanp, si m ta ban nou yon ti egzanp byen klè. Nou la? Sa se yon melodi. Men nan melodi a, li koresponn a yon entansite ki wo e a yon entansite ki ba. Donk, la mélodie, nou ta kapab defini l nan lang fransè a, nou ta kapab di se yon suite de son oubyen yon succession de son, swa wo, son, lè n pale de wo, w ap jwe plis ba anndan vant gita, ou konprann, swa wo son egi, swa ba son grav. Èske n wè sa k melodi a? E nou ta kapab defini lamoni. Kisa n ta kapab di lamoni an ye? Lamoni se lansanm de son ki fè plè a lorèy. Ou konprann? Se tout sa w ap tande nan zòrèy ou ki fè, ki agreyab. La ou ka pale de yon amonizasyon. Yon bòn amonizasyon. La minit ke l pa agreyab a lorèy, li pa rele mizik tou. Lè sa a ou vin nan ka pou pale de kakofoni. Èske ou konprann? E kakofoni an, si n ta vle defini li tou, nou kapab di kakofoni, se yon ansanm de enstriman k ap jwe men ki pa an akò, dakò? Nou la pou nou enfòme w e nou tou retounen di w sa toujou. Non m se Guilmy Maestro Hilaire. N ap pote bon enfòmasyon pou ou paske nou konn sa n ap di yo, nou se pwofesyonèl. Ou konprann? Nou p ap pote dè enfòmasyon ke nou pa konnen pou ou. Ou menm ou gen yon sèl devwa pou ou fè, abòne a chanèl la, envite fanmi w abòne. N ap kontinye, nou pral pale w kounye a de premye nòt ki karakterize mizik la nou souvan tande y ap pale. Se do natirèl majè. Kisa anchènman de do gen ladan l? Jodi a m vle fè w konn anchènman de do. Si gen anchènman de do, gen anchènman de sòl, gen anchènman de fa, gen anchènman de re, gen anchènman de mi, Gen plizyè tip danchènman. Men, nan chak anchènman sa yo, prèske tout konstitiye de 7 nòt, avèk 2 relatif prensipal, e ou kapab jwenn yon twazyèm relatif tou ki ka reprezante tyès de gam natirèl majè a. Donk, jodi a, nan videyo sa, n ap pale w de anchènman de do. Nou pral dekòtike anchènman de do pou ou, mes chers amis. L'enchaînement de do, li konstitiye de 7 nòt. Se do, re, mi, fa, sòl, la, epi si. Sa se l'enchaînement de do. Anndan anchènman de do ki konstitiye de 7 nòt avèk 2 relatif prensipal. 2 relatif prensipal sa yo se la minè e re minè. Ebyen anchènman de do, li gen pou nòt dominant Re bemòl. Sa se nòt dominant de anchènman de do de do natirèl majè. Li gen pou nòt dominant le re bemòl ou do dyèz. Donk, ebyen, de do a re, Si m ap jwe an do, donk pou m pase an re, donk mwen gen yon pon pou m pase pa li, le pont c'est le note, c'est la note dominante. Je m'excuse. Nòt dominant lan, se li ankò ou pral rele re bemòl la, sa vle di gen yon kafou pou pase, oubyen do dyèz natirèl majè a, donk pou pase anvan w antre lakay mesye re. Donk nou vle fè w konnen ankò do natirèl majè, li gen pou kent ki se senkyèm nòt lan, Se sòl. M panse nou la wi. E se le la quinte de do. Epi li gen pou twazyèm degre ki se mi, katriyèm degre a ki se mesye fa. E osi li gen pou nòt relatif de nòt natirèl minè ki se la minè e re minè. Pa bliye, ebyen, tout nòt natirèl majè yo, yo gen pou relatif la minè. Men jodi a nou te vle pale w de anchènman de do ki konstitiye de 7 nòt. Aprann sa jodi a. Envite yon zanmi w vin aprann ansanm avèk ou. Pataje videyo a. Epi n ap avanse, n ap toujou kontinye avanse ansanm. N ap kontinye avanse ansanm avèk mizik lan. Èske nou konprann mwen? E ansanm avèk Maestro Guilmito, bon maestro nou, k ap o sèvis nou, ki vle avanse ansanm avèk nou. E ankò, nou gen yon bagay nou pral pale w. Yo toujou, nou toujou tande y ap pale de do, re, mi, fa, sòl, la, si. Men se 7 nòt sa yo ki konstitiye mizik la vrèman. Se 7 nòt sa yo ki jwe mizik la vrèman. Èske nou la avè m? Se do, re, mi, fa, sòl, la epi si. Men si m ajoute do ankò, kounye a l ap vin yon oktav. Men kisa k oktav lan? Oktav se yon espas de 8 degre. Èske w konprann? Pa egzanp, de do a do, se yon oktav. Èske m la? De sòl a sòl, se yon oktav. De mi a mi, se yon oktav. Nou pral kontwole de do a do, do, re, mi, fa, sòl, la, si, sa fè 7. 7 nòt prensipal ki konstitiye, ki jwe mizik lan. Epi, ou pral jwenn 7 nòt sa yo, epi ou pral jwenn 5 nòt altere. Lè nòt altere ki se nòt ki nòt dominant yo, èske w konprann? Tankou le do dyèz, ou konprann? Le do dyèz, re dyèz, epi nou gen fa dyèz. Sonje nou gen 2 nòt ki pa dyeze nan mizik lan, nou gen sòl dyèz, nou gen la dyèz, nou la ansanm avèk mwen. Sa yo, se son 2 nòt altere. Èske nou konprann? Se sa ki pran dyèz yo. Pa egzanp, nou konnen nou gen 2 nòt nan mizik lan ki pa pran dyèz. Se si ansanm avèk mi. Dakò? Nòt sa yo, se yo sèlman asepte lè, se son 2 nòt ki sèlman asepte lè bemòl, men jamè, men jamè lè dyèz. Nòt sa yo, yo pa dyeze. Dakò, mes chers amis? Se bon enfòmasyon sa yo w ap genyen pou w resevwa sou chanèl Guilmy an. Jodi a, nou p ap kenbe w twòp e nou p ap jwe. Men nou jis vle enfòme w nou la sou chanèl la, chanèl Guilmy Maestro Hilaire a. Konekte ansanm avèk li, pataje l ansanm avèk yon zanmi w, envite yon zanmi w vin abòne a chanèl la, w ap resevwa bon videyo, n ap aprann ansanm. Ou menm ki pa gen kòb pou ale nan yon lekòl mizik, ou menm ki pa ka peye yon mwa mizik, chak mwa pou w aprann mizik, avèk Guilmy Maestro Hilaire, nou, donk, apati de jodi a, nou gen yon lekòl mizik, nou kreye chanèl sa pou nou fòme ou, dakò? Paske pa bliye ke ou se pou mwen, mwen se pou ou. Ebyen, si m aprann yon bagay, mwen aprann li pou m desèvi yon sosyete. Ebyen, pandan ke n ap avanse ansanm, nou youn n ap ankouraje lòt. N ap ankouraje lòt. Abòne a chanèl la, abòne a chanèl la, pa janm bliye kite yon like. Se te Guilmy Maestro Hilaire ki te ansanm avèk ou. M ap retounen di w ankò, nan nenpòt lè w ap gade videyo a, pa bliye abòne, envite yon zanmi w abòne. Yon pwochèn randevou pou yon pi bèl videyo ke n ap pote pou ou. Sèt fwa si, n ap pale de yon lòt gam natirèl majè e n ap kontinye ansanm e tou nou pral kòmanse fè detay yo pi plis pou ou e ta fè etajman yo yon fason ki plis pwofon e nan sa yo tou w ap gen posibilite pou w dekouvri de nòt ke w ap bezwen. Epi w ap gen pou posibilite tou konnen kisa e la succession des accords, ou konprann? Suit akò yo. Lè w ap jwe sou yon gam natirèl majè, ou dwe konnen ki nòt pou fè ki vini aprè, ou konprann, tousuit nòt w ap jwe a, sou gam w ap jwe a. Pa egzanp, si m ta di w ap jwe sou do, pa bliye isi, chak sistèm aprann mizik yon fason. Donk, si w rive Ozetazini, ou gen dwa ap jwe sou do. Sa ka rive yon Ameriken pa di w fa, men yon Ayisyen ka di w fa. Èske w la ansanm avèk mwen? Sa ka rive Ameriken an di w katriyèm degre a, fò w konnen se fa. Ou la ansanm avèk mwen? Sa ka rive li di w 1, premye degre, fò w konnen se do. Sa ka rive l di w senkyèm degre a ki se kent de do, fò w konnen se sòl. Kounye a sa ka rive li vin pale w de sizyèm degre a ki se la. Ou konprann? Relatif, e sa m t ap pale w a vle di do natirèl majè ki gen pou de relatif natirèl minè ki se le la minè e re minè. Ou konprann? Sa ka rive, li pa di w re minè, men l ap di w dezyèm degre a, fòk ou konnen se re. Sa ka rive toujou gon twazyèm relatif ki vin apwopriye dèfwa nan kèk mizik w ap jwe sou do ki pase, men ki se yon relatif ki pwòp a sòl natirèl majè ki se le mi minè. Dakò mes chers amis, se la n ap kite w. Avèk yon pwochèn videyo, n ap avanse plis. Se te zanmi w Guilmy Maestro Hilaire. Tchaw tchaw, à la prochaine.